Bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a pou nou mwen pote yon nouvo videyo kote ke mwen vin pale nou de paryaj pa m, kote ke li pral fè yon live jan nou wè l la, jan nou konstate l la, e jan yo anonse l deja, kote ke yo pral fè yon live e yo pral separe, yo pral bay anpil kado ladan l. Men ou menm ou ka gen chans paske mwen pa konn kòman ou jwe, kòman li pral ye. Se pral moun ki gen anpil koupon yo, sa vle di moun ki jwe anpil yo, kote e yo menm yo pral gen chans benefisye 50 000 goud, 10 000 goud, 20 000 goud, e plis, bon, mwen pa konn si ap gen mwens. Ebyen, kote ke yo pral bay yon iPhone 12, 25 jen la, paryaj pa m pral fè anpil bagay. Sa vle di, ou menm ki amatè, bon, mwen pa konnen kisa yo sere pou amatè yo, piske yo menm, yo pa di anyen pou amatè yo, e mwen kontakte yo, yo di, si ap genyen, y ap di m. Jiska prezan, yo poko janm di m anyen, yo poko janm di kisa k ap gen pou amatè yo. Ebyen, mwen pa dekouraje w ale anba live la, paske ou pa janm konnen ka gen sipriz pou amatè yo, ou pa janm konnen. Mwen menm mwen pral la, paske ou pa konn kote chans soti. M ap la. E mwen envite nou 25 jen pou nou kapab al anba live la e al sipòte yo, piske se paryaj nou. Menm lè pafwa yo fè nou fache, men pafwa yo amizan tou. Menm jan yo bay yon 250 goud, e 250 goud bonis. Bon, petèt mwen wè gen moun k ap di 250 goud la se 25 goud li ye. Bon, petèt yo pa t abitye ak lòt bonis yo. Kounye a, paryaj pa m vin ak yon nouvo sistèm la, lè l bay yon bonis, pa egzanp, 250 goud, e yo voye l sou kont bonis ou, lè ou chanje l, l ap ba ou 25 goud. Si l 100 goud, l ap ba ou 10 goud, si l 25, e 250 goud, l ap ba ou 25 goud. E tankou mwen menm, 25 goud sa trè itil mwen, paske mwen chanje l, li ban m 25 goud, piske yo te bay yon 250 goud bèl dri, mwen pa t fè anyen avè l, li te la, kounye a, li vin moute 50 goud, e mwen menm mwen fè paryaj, e mwen jwe sou foutbòl avè l byen. Ebyen, nou menm, mwen envite nou 25 jen pou nou kapab al swiv, pou nou kapab tante chans nou, pou nou wè, ou menm si ou jwe anpil, ou gen anpil koupon, ou kapab gen chans genyen 50 000 goud, 20 000 goud, e menm 10 000 goud. Epi, yo pral bay yon iPhone 12, e yo fè konnen pou, selon sa mwen wè, nan ti reklam yo fè, yo di pral gen anpil kado pou moun ki pral anba live la. Ebyen, mwen envite ou 25 jen al swiv pou kapab wè sa ou menm ou kapab benefisye anba live sa. Mwen pa di w ap jwenn, men mwen voye ou tante chans ou menm jan mwen menm mwen pral fè l la. Sa vle di nou kapab konprann jan m pale avèk nou an, 25 jen pral gen anpil bagay bon. So, mwen voye nou al swiv kòman sa ap ye pou nou. Ebyen, mwen menm mwen pral swiv, bon, so, mwen di, e sèl sa mwen kapab di nou, abòne e pataje videyo nou yo, like, e pou nou kapab jwenn tout nouvo videyo nou gen ke nou pral lage yo, o sijè de tout paryaj yo, e kote ke gen anpil videyo enteresan ki gen pou vini trè pwochènman la, ebyen mwen envite nou abòne chèn sa pou nou pa pèdi anyen, ebyen abòne, pataje, like videyo nou yo. Mèsi. Ebyen, bon, m ap di nou tou, bonis la poko fini. Bonis yè la, li poko fini. Sa vle di, nou menm nou ka toujou pran bonis 250 goud sa, kote ke lè ou chanje l, l ap ba ou 25 goud. Bonis la poko fini, so nou menm al pran bonis nou jiska prezan. Mèsi. Abòne ak chanèl la pou nou pa pèdi okenn nan videyo nou gen pou nou pral lage yo.